Blag lakay afè pa m, JB ban m egzanp la. Hey. Bondye beni nou frè, zanmi m yo. Yon espesyal salitasyon avèk oditè, oditris mwen yo ki pat janm manke m yon videyo nan tout tan nou tap sòti videyo yo. Blag Lakay tap bay bèl pwogram, tap fè nou ri. Wè se sak fè nan aprè midi a la nou sòti vin fè kè nou kontan avèk Blag Lakay. Mwen menm map veye la pou m al gad Blag Lakay, ou menm tou al gad Blag Lakay. Yon bèl kout chapo pou moun kap pataje Blag Lakay. Mwen retounen ankò. Nou sonje nou te wè kijan JB tap pase mizè nan travay. Anbisyon te vin fè JB al vòlè kòb patwon an. Menm ke ou wè l t ap rejwi, moto, machin, bèl kay, bèl fanm. Ou wè si se pa t Bondye, JB t ap mouri. M tou pwofite di nou, si gen yon moun ki konsa nan moman la, anyen pa etènèl. Rezilta a se lanmò. Si se pa t Bondye ki te voye sèvitè sa yo sou wout JB pou te priye pou li, pou l te resisite, paske dyab la te fin bwè san l. Lè konsa, zo JB pa t bon pou te fè bouton. Nou wè sa byen. Kontinye gade chanèl la, pou nou ka jwenn pi bèl egzanp. Blag lakay afè pa m, JB ban m egzanp la. Hey. Zanmi m nou, mwen tounen ankò. M gen yon bagay m pa t montre nou. Pase, bagay la pa gen egoris ladan. Si yon moun te montre m, m ap montre w li. Gen yon bagay rele abòne. M pèd anpil moun ki pa ka abòne m. Jodi a m vin montre w. Swiv dwèt mwen. Tout moun se blag lakay. Mwen anvi gade blag lakay, m pa kapab. Se dwèt la m ap swiv mwen menm. Tout sa m wè dwèt la peze, se la m pral peze tou. Blag lakay, JB ban m egzanp la. M wè l peze la. Apre sa ti klòch la moute, li peze l ankò. Apre sa, li peze like la. Ok, m pral abòne pou m ka gade blag lakay. Blag lakay afè pa m, JB ban m egzanp la. Hey. Zanmi m yo, mwen tounen ankò, m renmen nou, m renmen nou anpil. M ta pase tout tan m ap pale avè nou. Nou wè tout sa dwèt la sot fè a la? Swiv li byen. Sa m sot, tout sa w wè dwèt la fè, al sou telefòn pa w la. Fè l. Ou tande? Fè l jan w wè dwèt la ap montre w fè l la. Pran telefòn, men, fè m favè zanmi m yo, m konnen nou ta renmen abòne m ata 10, 15 fwa. Men, fè sa sou telefòn ou an yon sèl fwa. W ap kapab jwenn tout videyo m yo. Ou tande? Blag lakay wi. Pa bliye non, al abòne sou telefòn ti sè w la. Zanmi w nan kondisip wa zanmi. Zanmi pa m, kòman w ye? A, ou konnen papa, n ap tchwenn papa. Sa k ap fèt menm? M wè figi w trè jòn. Nan ki bon travay ou ye konsa papa? Mwen menm frè m, m pa sòti. Sa k ap fèt menm? Kòman w ye? Nan ki aktivite w ye konsa? Blag lakay m ap gade. Blag lakay? Wi, se sèlman sou televizyon, sou YouTube, telefòn mwen, se sa m fè pi byen. Pou m ale pou m a blag lakay la, pou m gade, pou m abòne, sa pou m fè? Anben w pa gad blag lakay? Non, sa pou m fè menm pou m abòne paske m ta renmen abòne tou. Anben gade, se sa m ap fè la menm a moun yo la. Swiv dwèt la sèlman. Pa gen pwoblèm non, m lage m, m pral wè kòman sa fèt. A monchè! Ban m regade ankò pou m ka wè pi byen. Li peze YouTube. Apre sa, l ale nan rechèch. Ah, li te gentan gen blag lakay ekri. M pral ekri pa m nan. Ok, li peze kote ki ekri tou wouj la. Epi ti klòch la moute. Li peze ti klòch la. Apre sa, l ale nan like la. Ah, ok, m pral abòne. Blag lakay afè pa m, JB ban m egzanp la. Hey. M kite nou. Tout sa nou wè dwèt la fè a e pou nou fè l. Ke Bondye beni nou. Blag Lakay afè pa m, Jibe ban m egzanp la. Hey, hey.